Pale m de ou non pitit, kòman bagay yo ye? M la madanm chérie a, m la m poze. Ah bon, m pa janm wè w menm, mwen m panse ou gon lòt bagay oubyen. Konnen sa pitit, m t ap pase mizè kote m te ye a, m t oblije lage kò m yon lòt kote ou konnen. Ah byen. M pa ka chita yon sèl kote non. Yon bagay konsa l ye wi. Sa gon bèl konsa, vire ban mwen madanm. Oh pitit. Mezanmi. Oh mèsi, mèsi chérie a, mèsi. Ou bèl tou wi. Ou vrèman bèl ou gwo wi. Oh mèsi chérie. E kot zanmi w nan menm? Ah bebe. Pitit, sa se yon zen. Met pou mwen non. Zanmi m nan pitit, genlè l gon mennaj, genlè frè a pa dakò. Oh. Kounye a menm tande yo pral voye l Ayiti pitit. E poukisa la? Frè a pa dakò mennaj la. Oh oh. E makak misye ap fè la, li pa konn nan moman an la, depi yon timoun fenk wè li tou rete nan afè. Li pa konn sa, gen granmoun lontan li ye. Enben sa vle di l voye l ale la? Wi, li voye l al Ayiti. Kounye a m sèl. Wi, m pa gen moun pou m mache. Ebyen, li pa pwoblèm non, nou ka toujou ret zanmi. Enben w konnen cheri, pa gen pwoblèm non. E vre. Bon, m sezi. E kòman w rele menm? Ah, Mayou. E ou? Bedjina cheri. Ah, bèl non cheri, bèl non. Mèsi. Enben, n ap pale yon lòt lè cheri. E kot telefòn ou? Ah, pran m ap pran nimewo w la. Pran l non, n ap pataje. Enben ok bèl. M pa menm gen moun menm pou m mache menm. Ann pale non. A gen la blòdè. A ou konnen. Nèg la menm. E ou menm. A pa nèg la, nèg anfòm menn. Sa k regle menm papa? A ou konnen. Nou la n ap gade w. A yo di m sou katye a la kounya la yo ka fè bon bagay wi. Ki bò sa menm? A bon e vre menn. A, pandansetan, avan yè m kwaze avèk yon bèl ti pitit nan zòn nan. E vre menn, enben ou ka pale m de li menn. A, m pap ba w manti menn, manzè vrèman bèl wi menn. Kijan manzè ye menm? A, baz mwen, m pap ba w manti. Manzè gon jan l mache menn. Manzè bèl menn, manzè sexy. Manzè gon bèl bout bonda menn. Ah baz mwen bagay malè menn. Tèt chaje. Avèm m pap ka rete ankò non fòk m ale menn. Oh. A misye pa menm tann mwen fin esplike sa map esplike l la l ale menn. Misye genlè sispèk on bagay. Ah zafè. Ma pull up, ma pull up, ma pull up. Ma pull up, ma pull up, ma pull up. Bonswa kouzen, kòman w ye la? Woy, kouzin. Kòman w ye? Sa k ap fèt menm? M la. Ah, ou tris, sa k pase? Bon, w konnen kouzin, kounye a e ti mizik mwen m oblije ap tande. Sa k pase? Koz, on bon zanmi m. Sa vle di yo di w pa fè zanmi konfyans. Mwen m pa gen dwa janm fè, bon m pa bezwen zanmi tou. Kòm e kouzin mwen w ye, so m gen dwa nan pale ansanm avè w, men m pa nan bagay zanmi ankò. Sa k pase kouzen? M gon zanmi m. Konsa nou ye. E pa blag non, konsa nou ye. Si w wè poukisa misye ban m kou. Poukisa? Poutèt on ti dam renmen ansanm avèk ti dam lan, men m pa t janm konn si ti dam lan e te sè l li te ye. So m sèlman moutre l foto ti dam lan. Pa kache di w kouzin, jou sa a m fè nwit lan m pa janm dòmi. Ak kisa kouzin? Bon sa fini. Konn tande bon sa fini? Sa fini kouzin. Mwen menm ki wòl mafya, ou konn sa m fè? Ou konnen nan fanmi an nou menm nou pa egare. Ou kraze l anba kou. E pa li menm kraze anba kou. So m jere may mwen epi tou m voye yon fanm sou do pye l. Byen pandan l ap met may a fanm lan konsa. Kounye a m pran, m di fanm lan e sè m li ye, m sèlman parèt, m di sè m ann ale. M sèlman pap m pran men ti dam lan epi tou m pouse misye yon mechan kalòt. So misye tou blayi bon m pa konn si l pa mouri lè konsa. E vre? Bon, se pa, non monchè, bon konnen gran may nou ye. Se konsa nou fè. Nou pa konsa li ye, so nou vin, wi de jou an jou n ap vin pi mechan.